nèg. Sa m jere la nèg. M gen 5 goud nan men m, m pa ka achte anyen ak li. Poukisa? Chiklèt te konn ap vann 5 goud, kounye a 25 goud. Yon dlo te konn ap vann 5 goud, kounye a 10 goud nan peyi Dayiti. M pa bon wè ti nèg, kote peyi sa a prale la. Depi maten m poko manje anyen, sèl 5 goud la m leve ak li. Yo. An nou pale, si m ba w 5 goud la, w ap di m nan ki ane w te fèt? Hein? Men, nan ki laj ou? Lè w ap ban m 5 goud la, m sitèlman grangou la, si w pa ban m 5 goud la, m ap pale. W ap pale? Enben, men 5 goud la la, monchè. Sa w ap fè, m ap ba w li. M p ap ba w li nan men non, m ap mete an wen. Kon w fin pale pou pran 5 goud. Bagay la pral grav wi. Nan ki laj ou te fèt? M pa vin fè moun yo kouri la non. Gen laj? 8 an. A 8 an ou te fèt? A 8 an. Nan ki mwa ou te fèt? Nan mwa oktòb. Kilè anivèsè w? Nan mwa jen. Oh! Tande sa l di la! E ki laj ou? 12 an. 2000 konbyen ou fèt? 7 avril. 7 avril. 7 avril. Manman!